Se plis pase 1 milyon moun ki deja pase enskri nan tout kwen nan peyi a kòm elektè pou nouvo eleksyon yo, men la Guy Wewe Radio a antre nan yonn nan sant yo pou n eseye pale avèk moun yo, pou n konnen lide yo, ke n ap di bonjou, sa k ap fèt? Mwen anfòm frè m, kòman sa ye? Kòman w rele? Mwen rele Bijou Junior Raymond. Ok Bijou Junior Raymond, kisa ki motive w fè demach pou pase enskri la kòm elektè pou pwochen eleksyon yo? Monchè mwen panse li se yon devwa sitwayen e se youn nan rezon ki pouse m e pase enskri nan sant de vòt sa. Eske ou gen konfyans nan pwosesis elektoral sa e poukisa si wi? Monchè an reyalite nan tout peyi nan mond lan eleksyon konn toujou gen fay ladan yo. Men antanke sitwayen mwen espere ke eleksyon sa li va pote yon chanjman total pou peyi a, pou jenès la e pou jenerasyon k ap vini an paske youn nan mesaj mwen ta renmen voye bay fiti moun k ap gen pou pran tèt peyi sa, se pa panse ansanm avèk jenerasyon pa l sèlman. Paske lòt peyi yo, moun pa panse avèk jenerasyon pa yo sèlman, yo panse avèk jenerasyon peyi a. Kidonk, si ke dirijan an li menm, li wè fanmi l dabò, li p ap janm kapab fè yon bon dirijan pou peyi a. Men si ke dirijan an, li panse avèk jenès peyi a, avni peyi a, m panse ke peyi a kapab rale yon souf e yo ka wè nou yon lòt jan sou map entènasyonal la. Ok. E si ou dakò fè demach pou enskri kòm elektè, san dout ou pral vote, w ap vote moun ke ou fè konfyans. Ki pi gwo pwoblèm peyi a ou ta swete moun ki ap gen pou vin dirije peyi sa a mete kòm priyorite yo? Monchè, m panse ke kriz ensekirite a, ensekirite a li se yon gwo pwoblèm pou peyi a. Lè n ap gade El Salvador, kòman Nayib Bukele vini, li chanje tout yon sistèm. M panse Salvador, pi gwo pwoblèm li te gen se ensekirite. Bukele chanje l. Paske depi gen sekirite a li kaba, tout bagay nèt posib nan yon peyi. Nou te kontan pale ansanm avèk ou. Mèsi frè m. Mèsi. Mèsi. Anpil moun deplase vin enskri non yo kòm elektè pou pwochen eleksyon ki pral vini la yo. Anpil, anpil moun, jan m te di nou, se plis pase 1 milyon moun ki deplase deja. Malerezman, se pa tout moun yo ki deside pale ansanm avèk nou. Men gen nan yo, pandan mikwo fèmen, ke n pale ansanm avèk yo, ki montre n garanti ke yo genyen pou yo vin enskri isit la pou pwochen eleksyon yo, paske peyi a fè twòp tan san yon dirijan. Nou pale avèk kèk tou nan operatè yo, si n ka di, nou ka di sa, oubyen moun yo ki la pou enskri non elektè yo. Yo moutre n garanti ki genyen, sa ki fè li enpòtan pou ke moun yo pase enskri. Se paske gen anpil moun ki deplase. Nan bann moun sa yo ki deplase, genyen k al rete Jeremi, genyen k al rete Okay ladann yo, yo t ap nan difikilte pou yo vote nan zòn ki ale a si li pa t fèt konsa. Sa se premye garanti ki genyen, li fasilite moun menm si yo deplase pou yo kab vote. Dezyèm bagay, se pou rann ke eleksyon an pi si, moun p ap ka vote de fwa paske ou gon kòd ki anrejistre lè w ap vote depi w fin antre l tout bagay klase. Kidonk magouy pou moun ap vote plizyè fwa, sa a ki pa ladan l. Men enkyetid ki genyen sa se pou bò kote pa m, se paske mwen te nan wout ki soti, ki relye nò peyi a a kapital la. Depi w fin kite Gonayiv pou lè w rive Kafou Douya oubyen lè w rive Twa Men, tout zòn sa yo se de zòn ki okipe pa de gwoup ame e gen nan yo ki gen moun ki abite ladan yo, konsa gen kote tou ki pa abite. Kesyon m ap poze, kòman moun sa yo ap vote? Èske Leta deja genyen yon teknik, yon mwayen li itilize pou rann eleksyon an ka fèt nan espas sa yo? Ann di ke eleksyon li prevwa pou fèt nan fen ane a, kisa k ap gentan ka fèt nan fen ane a pou sekirite oubyen èske Leta degaje l, ap degaje l alò pou l fè eleksyon an nan Petyonvil la, nan Dèlma a? Èske gouvènman an ap ka fè eleksyon sa a vreman ak tout zòn sa yo e bloke jan l ye nan ensekirite a?